Pou selebre mwa eritaj ayisyen ak fèt drapo, Haitian Americans United, HAU, ak tout patnè li yo lanse de gwo aktivite patriyotik. Monte drapo ayisyen devan Boston City Hall jedi 18 me ak parad inite ayisyen sou Blue Hill la dimanch 21 me. Se tout elèv lekòl, kolèj ak inivèsite, manm legliz ak laprès, gwoup jenn, òganizasyon ak biznis ki pran randevou jedi 18 me a midi tapan devan Boston City Hall pou monte drapo nou an e dimanch 21 me sou Blue Hill la pou defile pou parad de linite ayisyèn kou inè fè bleng. Ou bezwen plis enfòmasyon, rele HAU nan 617 417 84 21 oubyen 617 799 70 09. Bòn fèt drapo, bòn fèt mwa eritaj ayisyen.